Direksyon depatmantal Sid Ministè Komès, Pakè ak Lameri Okay sezi pandan wikenn nan plis pase yon santèn 5 galon gaz, 4 dwoum gazolin ak 2 arestasyon ki fèt nan kad yon operasyon otorite nan vil Okay mennen pandan wikenn nan pou lage koukouwouj dèyè ti machann k ap vann gaz nan divès kou nan vil la. Presizyon ak direktè depatmantal Sid ministè komès la, Clovis Evens. Nou menm kòm otorite nou te deside jodi a fè yon pase sezi gaz yo. Sezi gaz yo an siy de dekourajman a moun sa yo ki ap maniganse yon seri de movèz pratik. Nou sezi 114 galon jòn an 5 galon. Nou sezi 4 dwoum. Sa vle di ke nou fè 2 arestasyon, nou bay yon siyal pou n di moun yo pa kontinye nan lojik la, la senp e bòn rezon li pa bon pou sekirite piblik la. Komisè gouvènman Okay la, Mèt Ronald Richemond, ki te prezan pandan operasyon an, di pakè a dekrete lapèmanans paske gazolin k ap vann atè nan ti galon reprezante yon gwo danje pou popilasyon an. Depi jodi a la nou dekrete lapèmanans. Mwen menm, sa vle di ke le swa n ap la, le maten n ap la, jiskaske bagay sa fini nèt. Paske se yon danje li ye pou popilasyon an, yo pa konn sa, men se yon danje li ye pou popilasyon an. E vil la ka ekspoze, nou wè sa k te pase Senmak, sa k pase Okap, kote dife ap pran, e dè enstitisyon e mezon ap brile. Anpil lòt kote gen anndan kay moun yo nou jwenn gazolin menm kote avèk recho dife y ap fè manje. Sa vle di ke donk moun yo pa wè ki danje ki pandye sou tèt yo. Youn nan majistra adjwen yo, Morine Paul André Marcel, ki te nan delegasyon an anonse kreyasyon yon komisyon pou kontinye travay pou fini ak kesyon gaz ti machann ap vann nan lari Okay. E sèt fwa si nou dekrete la pèmanans avèk direksyon depatmantal komès lan e komisè di gouvèneman an. E jodi an, w ap gade tout galon jòn nou sezi yo. Nou fè 2 arestasyon, kòm CG an di l deja, e direktè komès lan di l, nou pral kontinye travay sa a. E sa ke nou pral kreye yon komite Kote ke ap gen lameri ladan, ap gen komisè gouvèneman ladan, ap gen DDS lapolis, ap gen komès lan ladan. De fason pou nou wè pou nou kapab eradike galon jòn nan nèt. Jodi an, se galon jòn yo, ebyen, nan jou k ap vin la yo, se responsab ponp yo. Bay pi gwo pwoblèm nan, se responsab ponp yo. N ap siyale, malgre otorite yo fè konnen pa gen rate gaz sou mache a, Akoz ensekirite ki blayi nan Matisan, Pòtoprens, chofè sitèn gaz yo toujou gen gwo difikilte pou travèse Matisan al chache gaz pou distribiye nan ponp yo. Sitiyasyon k lakòz pafwa se kèk grenn ponp ki rive jwenn gaz. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay.